Sheila, gon bagay m pa konprann. Donk, a chak fwa m ap eseye bo w, ou vire tèt ou. Pa kont, nou gen nenpòt 2 semèn depi nou ansanm, Sheila. Hein? Bon, mwen, m pa t vle rive jiske la non, men mwen menm, depi w mande m kòb, mwen ba ou l san pwoblèm. Donk, m pa wè pou ki rezon mwen, si m ap eseye bo w oubyen si m anvi bo w, chak fwa m ap apwoche w pou m bo w, ou vire tèt ou. Hein? Donk, m pa wè pou ki rezon. E le pire, lòt jou, nou nan fèt la, tout ti zanmi w la, tout moun la, tout moun ap enjoy a moun yo, m apwoche w pou m bo w, ou vire tèt ou. Donk, gon bagay m pa konprann. De tout fason, Sheila, relasyon pa ka baze sou manti, cheri. Se djòl mwen santi fò w di m sa. Ya, fò w di m sa. Yes, sir. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil.